M pa vin fè moun yo kouri la non. Kole, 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 kole. Qu'est-ce que vous êtes kole, kole? Kòman? Sa k genyen menn? Ah monchè menn, ou konn se gran frè mwen ye depi yon bagay tonbe m pa pa rive sou. Ya. Kole. Kole vwazen an lè m pase nan kwen kay bò vwazen. Pa rans kite isi mesye. Bò vwazen an, m wè li gon nich poul. Li gen 5 grenn ze la. 5 grenn ze. Sa w di? Ah, on koze pa pou ou pa t renmen mwen k ap eksplike w. Poze w! M pran 2 ladan m kite 3. Ou wè m gen konsyans. N ay fri 2 grenn ze yo menn. Kòman w pran 2? Men gade de salmanaza mesye! Sa m fè? Kòman w pran 2 grenn ze nan nich poul vwazen an? Men men kòman? Ou pa sot nan ras mwen non. Kòman? Se pa ti frè m ou ye. Mwen ti frè w. Yo pa di nou piga nou manyen afè moun. Kòman? Ou al pran ze moun yo. Kòman w di ou jwenn nich poul la gen? 5 ze, m pran 2, m kite 3. Men gade de salmanaza, m ta fout misye yon dòmi wi mesye. Sa w di m la a? Ou pa ka rive nan nich poul, ou wè gen 5 ze. M pran 2 sa yo a. Ou pran 2, ou kite rès 3 yo. Ou pa ka fout ban m rès 3 yo. Vòlò e! E vòlò e! Nan pran rès 3 yo menm. Manman frenk! Epi l ap kite m nan kè Letènèl. E de chantè pale.